Mes frères et sœurs et amis dans le Seigneur, e mwen salye nou dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Maten an se yon gras le Seigneur fè m pou m kapab prezan avèk ou maten an. Si m wè m la, se gras a Jezi, se pa mwen, se pa zanmi m yo, se pa frè m yo non, men se gras espesyal ke lesyèl fè nou pou nou kapab ansanm. M ap envite w maten an, frè m avèk sè m yo, nan lè sa, pou kapab louvri Bib ou avèk mwen, se nan Lik. Lik chapitre 17, vèsè 12 a 19. Se la nou va jwenn mesaj la pawòl de Dye. M ap li pou ou an lang kreyòl nou, kòm dabitid. Li di, Antan li t ap antre nan yon bouk, 10 moun ki te gen maladi lalèp vin kontre li. Yo te rete kanpe byen lwen l, yo pale byen fò, yo di l konsa, Jezi, Mèt, gen pitye pou nou. Lè Jezi wè yo, li di yo al fè prèt yo wè nou. Pandan yo t aprale, yo geri. Youn ladan l yo, ki te wè li geri, tounen sou wout li. Li t ap fè lwanj Bondye byen fò pou tout moun tande. Li te lage kò l atè nan pye Jezi, li di l mèsi. Nonm sa a te yon nonm peyi Samari. Vèsè 17, Jezi pran lapawòl, li di l, Nou toule 10 te geri, pa vre? Kote nèf lòt yo? Vèsè 18, Se etranje sa sèlman ki lonje, ki sonje pou l vin fè lwanj Bondye, epi li di li, Leve non, ou mèt ale, se konfyans ou nan Bondye ki geri ou. Nan pasaj nou sot li pou ou la nan Lik 17 sa, nou vle chèche yon tèm ladan, andedan vèsè sa. Daprè sa nou jwenn Jezikri di, e kesyon tèm nan poze maten an, èske w sonje kote Jezi te pran w? M ap reprann pou ou ankò, èske w sonje kote Jezi te pran w? Labib ap pale nou maten an, ap raple nou e yon listwa de yon nonm de yo te yo rele Jezi k ap viv aktyèlman la, ki egziste pou mwen menm, pou tout moun ki kwè nan li. Ki te sou wout li, pandan Jezi sou wout li, epi li kwaze oubyen li rankontre avèk 10 moun ki te gen yon maladi e nou kapab di enkirab, yon maladi ki e ki lè li rantre sou moun, li mete w nan yon eta kritik. Kote kondisip, zanmi, frè, e papa, manman, eksetera, elatriye tout rès yo. Depi w gen tip de maladi sa, ou son moun ki yo ou elwanye de famiy ou, yo elwanye w, se lalwa, se sa e sa l mande menm. Moun konsa pa dwe fè pati e famiy lan, daprè sa nou jwenn nan liv e Levitik. Ebyen, alò, maten an nou p ap chita pale w de lalèp, men maten an m vle fè w fè yon konparezon antre lalèp e dot e dot maladi oubyen lòt e sikonstans lavi oubyen traka lavi oubyen e kote menm egzakteman Jezi Kris te pran w. Ke ou dwe ou menm ki ap tande m la, kote egzakteman Kris te pran ou menm? Ebyen, la pawòl de Dye ap pale nou si tèlman maladi sa a, son maladi ki te ki te fè tout moun dezakò avèk moun ki te genyen maladi sa, moun sa yo te gen yon distans elwanye de fami yo, de frè yo, de zanmi yo, de kondisip yo, de pwòch paran yo. Yo pa t gen yon relasyon ansanm avèk yo. E si nou ale pi lwen pou nou esplike w de maladi sa, s on maladi lè moun nan genyen l, pou yo ta bay moun sa yon manje oubyen yon dlo eksetera sa yo bezwen ba li a, yo te bezwen gen yon bra byen long de distans pou mete manje a nan bwa a epi w file bra a long al jwenn moun nan tèlman maladi sa son maladi atrapan. E si m ta vle fè yon konparezon jodi a, m ap kapab di maladi sa a, li te kapab sanble avèk sa k rele kowonaviris, men m p ap di se li menm egzakteman. Ebyen, pou moutre w ke Jezi, li menm, li te pran moun sa yo yo te jete nan sosyete a, li te vin fè yo retounen ankò nan sa k rele nan menm e amoni ke yo te genyen avèk lòt moun yo, yo t ap viv ansanm nan, Jezi pral fè yo reprann plas yo ankò. Se sa m vle di w la. E Ou menm, maten an, oubyen nan lè w ap koute m nan, m pa konnen ki kote Jezi Kris te pran w. E ou menm w ap di m ou sonje kote Jezi te pran w lan. Men daprè pawòl Bondye pral mete sou kè m, èske w pral wè, èske m se yon moun ki sonje vrèman egzakteman daprè lapawòl de Dye? Daprè sa Bondye di nan pawòl li, èske m se yon moun ki sonje kote Jezikri te pran m nan? Labib di nan vèsè 12 la, li di, Mesye yo te kanpe nan an distans. Yo wè nèg sa k rele Jezi Kris la. Yo wè li. Yo fon apèl, yo rele l byen fò, an distans. M santi gon bagay la pou m moutre w ke pafwa, lè sikonstans, lè traka lavi, lè pwoblèm, lè maladi, Lè desepsyon, lè yo imilye w. M santi vwa w konn sone byen fò. Epi plis ke vwa sone byen fò nenpòt kote w ye. Ou gon sa k rele konfyans paske ou an difikilte. Sa vle di sa moutre w ke ou konnen ki fason pou kapab chèche Jezi Kris. Ou konnen kòman w kapab adrese Jezi Kris. Ou konnen ki nan ki nivo egzakteman pou kapab jwenn Jezi Kris, nan ki pòt pou pase pou jwenn Jezi Kris. Paske la Ou an nesesite sa map gade andedan tèks la la byen byen klè la, m santi mesye yo, yo gen yon pouse pou yo kapab rele ak vwa yo byen wo, byen fò pou yo kontre avèk mèt la. Sa vle di pou mèt la kapab tande yo. E maten an si m ta vle mete ou menm ki pwal nan plas mesye sa yo, ki gon pwoblèm, ki gon difikilte, yon bagay wap andire lakay ou, ki gon on chay sou do w, ki gon maladi enkirab ki pa ka geri, doktè pa ka fè anyen avèk li, m santi vwa ou e klewone byen fò pou kapab rive kote Mèt la ye a. E, pa bliye, Jezi Kris deja fè nou pwomès, tout moun ki chèche l avèk tout kè yo, avèk konfyans yo, Li di sa la nan menm tèks la nan vèsè pi ba, w ap jwenn li. E sa moutre w ke mesye yo te jwenn Jezi Kris vrèman sou chemen an e yo te sòti avèk rezilta pozitif ke yo t ap chèche a. M santi m kontan pou m wè ke Jezi Kris li menm, Li pa t repouse mesye yo, paske mesye yo t ap chèche li avèk tout kè yo. Men pou di vre, èske se avèk tout kè yo? Pou di vre, èske se avèk tout kè yo? Paske gen sa ki rele yon konfyans mirakilèz. Konfyans mirakilèz la, li baze sèlman egzakteman sou mirak. Ke fon mirak pou mwen, Bondye. E Bondye pa gen pwoblèm avèw poul fè mirak la. Alò, se pa la m vle ye avèw. Men, pandan mesye yo, Jezi Kris fon deklarasyon nan pouvwa ke l genyen sou maladi, li di mesye yo nou mèt ale, ale, al fè prèt la wè nou. Paske e nan epòk sa a, se prèt la ki te ranplase yon doktè ki pou kapab ba w egzakteman èske maladi k sou ou a li geri oubyen li poko geri oubyen ou nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye, tèlman son maladi ki te menm de, ki te menm e koupe relasyon avèk Bondye. Tèlman maladi sa son maladi ki te, ki te e, e, e nou kapab di, ki te e enkirab, ki te bay anpil pwoblèm, ki te, ki te mete ou ou dezakò avèk zanmi, menm avèk Dye. Maladi sa a, li te etire w an kominikasyon. Ou pa t gen relasyon avèk Dye pou te rantre nan sèvis la, pou fè sèvis pou Bondye nan tanp lan, pou te fè sèvis pou Bondye. Non, ou pa t gen dwa sa ditou. Ou se yon moun ki te, ki te lwen, ki te lwen de tout, de tout, de tout aktivite sosyal ki te genyen. Ni e sosyal antre de sosyete a, ou pa t ka patisipe nan anyen. Eben, Jezi Kris voye mesye yo kote prèt la pou prèt la kapab verifye egzakteman travay ki fèt la. Ebyen, pandan mesye yo sou wout la, avan menm yo rive kote prèt la, Labib esplike nou mesye yo gentan jwenn sa k rele sa, sa k rele gerizon ke yo t ap tann nan oubyen yo t ap chèche a. Yo jwenn li imedyat. Imedyat ke nèg yo jwenn gerizon an, men gon bagay m vle pou soulinye nan pasaj la. Se sa m ta vle pou tout kretyen kapab jwenn lakay yo, imedyatman yo fin geri, epi nan 10 mesye ki t ap mache ansanm nan, s on sèl nan yo ki retounen. Retounen l retounen, li wè l geri nan mezi vrèman li t ap chèche gerizon an, li jwenn li. Li oblije retounen pou l vin moutre ke li geri. Retounen mesye sa a pou l moutre w ke li menm li se yon moun ki geri. Lòt 9 mesye yo ki pa retounen an, li prezante yon pakèt bagay nan lavi, nan lavi yo. Ebyen maten an, oubyen nan lè w ap koute m nan, m ta vle w konprann pou pou w kapab wè gen yon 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 diferans la maten an. Antre 9 mesye yo avèk yon sèl mesye a. Gen yon youn nan yo nan 10 la ki te rekonesan anvè Dye, ki te moutre li pa t engra, ki te moutre li pa t engra, li pa t sanwont, li pa t san sousi, li pa t bliye. Gen anpil moun ki bliye ki kote Bondye te pran n. Maten an, tande sa mesaj la. Y ap long men fò w tande l. Yo bliye nan ki eta Bondye te leve yo. Yo bliye lè yo t ap chèche Bondye ak vwa fò. Yo t ap chèche, rele nan tout kote, nan tout radyo, nan tout televizyon, sou tout montay, nan tout rekèt de priyè, nan chak jèn. Yo t ap chèche Bondye, yo t ap rele delivrans, yo t ap rele sekou, yo t ap rele Senyè tande m non. Yo t ap di Bondye gen pitye pou mwen, paske m rive nan yon eta ke m bezwen w, ke se ou menm sèl ki kapab fè yon bagay pou mwen. Men konnya, Yo fin geri. Gen nan yo ki te bliye ke si yo te gen zanmi ki te konn imilye yo, ki te konn abandone yo. Gen anpil moun maten an m ap di w, ki bliye ki kote Bondye te pran l, ki bliye kot Bondye te konn pran l, si l te konn rete andeyò. Alelouya! Si l te konn bwè dlo nan galon, si l te konn bwè dlo nan sous. Bondye beni w wi. Si l te konn e moute mòn, si l te konn manje nan manje ki te konn fèt nan dife bwa. Gen moun ki bliye egzakteman lè l te devan doktè a, ki deklarasyon li te fè avèk Dye. Lè l te nan sal operasyon an, ki sa l te di. Lè l te nan sal akouchman, ki sa l te di? Lè l pa t ka jwenn travay la, ki sa l te di? Lè l pa t gen mwayen pou l pou l te peye lwaye kay la, ki sa l te di? Lè l potko gen bèl mezon, bèl machin nan, li bliye ki sa l te di a Letènèl. Li bliye kòman l t ap chèche Bondye. Li bliye direksyon li te konn pran yo pou l te kapab rele Bondye, pou Bondye te tande l. Li bliye tout bagay sa yo. Ebyen, e Jezi Kris fè yon deklarasyon antre e 10 mesye yo nan grenn nan ki te retounen an, li mande li, Èske se pa nou 10 ki te la? Èske nou pa t plizyè? Èske pa t gen lòt moun avè w ki te ankonpanye w? Èske nou pa t, nou tout 10 la pa geri? M pa konprann kòman w konprann mesaj sa a maten an. Èske ou geri oubyen w poko geri? Se kesyon Jezi Kris la. Sa se si w te geri, gon lòt bagay ki pral make e ki pral make gerizon an, ki pral make prezans ou devan Jezi Kris, gon lòt aksyon ki pral pwouve ke ou son moun ki geri, gon lòt jès ke ou pral ou pral fè ki pral moutre w vrèman èske ou son moun ki delivre, gon lòt jès ke ou pral fè li pral moutre w èske ou son moun ki te sonje vrèman ou te gon bagay, ou te gon maladi enkirab. Èske vrèman ou son moun yo te konn imilye? Gon lòt jès ki pral pwouve pou pral moutre w. Èske ou se youn nan moun yo tou ki ke yo t ap imilye a, ke yo te voye jete a, ki pa t gen zanmi an, ki pa t gen pèsòn nan, ki pa t gen relasyon nan sosyete a? Se sa Jezi Kris ap tann nan men w. Haa! Alò, levanjil la, li, li, li yon ti jan e, e pike, men fò w pran l. Paske gen anpil nan nou, aksyon nou pwouve yo, yo moutre ke nou se pa, ou se pa moun ki te janm anba, ki te janm anba vrèman vre, ki t ap, ki t ap soufri vrèman. Li moutre w ke se moun ki t ap byennere depi lè l te fèt. Se moun ki t ap manje byen depi lè l te fèt. Se moun ki te, ki te leve avèk tout richès li, avèk tout gerizon li. Se sa mesye yo, 9 mesye yo ap moutre. ke yo pa t santi, yo pa t nan moun, yo pa t nan ran moun ki te malad. Jezikri di, si mesye yo te moun ki te malad, yo wè yo te malad, yo geri, yo te dwe retounen pou vin di Mèt la mèsi. A, e maten an, remèsiman w ap bay la, kòman w ba li l? Alelouya! Pa gen tan pou nou pale. Mesaj la anpil. Remèsiman w ap ofri Bondye a, kòman w prezante li? Pafwa gen moun ki remèsye Bondye sou fòm. Nan bouch yo. Men kè yo pa remèsye Bondye vrèman vre. Paske kè yo pa gen sa k rele yon imilite. Labib ap esplike nou kòman mesye k te retounen an, l ap fè lwanj Bondye, fè lwanj Bondye. Li mache avèk sa k rele yon aksyon. Sa yo di w aksyon de gras. Aksyon de gras pou remèsye Lesenyè, se pa yon bagay ki fèt sèlman andedan chanm. Alelouya, levanjil la di. Fò nou kenbe l. Li pa fèt sèlman andedan chanm, li pa fèt sèlman avèk mari w, li pa fèt sèlman avèk kèk bon zanmi w, li pa fèt sèlman an sekrè. Aksyon de gras, lè w ap, lè w fè yon aksyon de gras, David t ap di sa, li di, lè m reyini nan moun ki ap sèvi Kris yo, m ap rakonte travay Bondye fè pou mwen. Se sa wi. Sa vle di ke li pwouve yon aksyon pou moutre ke lè w temwanye la grandè de Dye, sa kapab vini, li kapab debouche sou sa k rele repantans avèk anpil moun. Se sa k fè aksyon de gras se pa yon bagay ki fèt an silans. Maten an gen anpil nan nou ki konnen di Senyè mèsi anndan chanm, nou poko janm temwanye, alelouya, sa Bondye fè pou nou, nou pa nou pa janm temwanye pou nou moutre egzakteman kote Bondye te soti avè nou an, nou pa pwouve yon jès pou nou wè, paske gen bagay, gen bagay Bondye fè, li mande menm menm egzakteman son jès pou fè avèk pòv malere yo, li mande son jès pou fè avèk e e e vyeya yo, li mande son jès pou fè avèk vèv yo, li mande son jès pou fè avèk e e e e legliz la menm kote w t ap sèvi a, se sa l mande. Ebyen, mesye sa pa t gen anyen vrèman, men l te, li te moutre, li te make e prezans li avèk yon remèsiman e global. Piblik la t ap swiv, t ap obsève kòman egzakteman misye te rekonesan anvè Dye, anvè Jezi Kris, pou eta l wè Kris, kote Kris sot avè l, kounye a li menm li pa moun ki gen lalèp ankò, li pa moun ki sou kabann lopital ankò, li pa moun ki fè pati moun yo repouse yo, Li se yon moun kounye a ki gen ki gen yon relasyon, alelouya, avèk moun kounye a, avèk fanmi li kounye a, avèk zanmi li, menm si yo te repouse l yè. Men, jodi a, pliske Kris fè l gras, li pa ka rete avèk bouch li fèmen. Alelouya, wi, Bondye beni w, wi. Li pa ka rete an silans. Maten an, m ap di w, ou se yon moun ki pou soti nan silans lan. Nou, nou fè twòp silans avèk e, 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 le bienfait de Dieu, sa Bondye fè pou ou, ou pa ka rete an silans, paske Bondye dakò, Bondye kreye nou, se pou nou kapab fè lwanj li nan sa Bondye fè. Alelouya. Lè Bondye opere yon mirak nan lavi w, lè yon Bondye fè yon operasyon san kouto, lè Bondye geri w sou kabann lopital, lè Bondye etire w vrèman anba anba prive lamò, ou dwe kanpe an piblik pou di men sa Bondye fè pou ou. Si Bondye fè ou se youn nan moun jodi a k ap ri, ki ap jwi avèk zanmi, se yon moun ki gen relasyon e e e avèk zanmi. Yè yo pa t rekonèt ou kòm moun serye. Yè yo pa t ba w valè. Yè yo pa t, yo pa t, yo pa t dakò pou te chita ansanm avèk yo. Men kounye a, Kris pran w anba, li mete w anlè. Alelouya! Ou pa ka rete an silans, mè frè e sè. Li lè, li tan pou soti nan, nan eta silans lan. Pou kapab vin fè lwanj Bondye, Paske si Kris mete w nan otè kote w ye la, gen zye k ap fikse w, gen moun k ap gade w, gen zanmi k ap chèche w. Se pa paske w te fè grann klas, se pa paske w te soti nan yon grann fanmi, se pa paske w te soti nan yon peyi ki te wo. Men kote w ye la, se Kris ki mete w la. E l mande, si se Kris ki mete w la, pou w sòti nan silans lan, pou w pa youn nan moun ki engra yo, pou w kapab kanpe e temwanye e menm fè yon jès avèk sa Bondye fè a. Paske oparavan, Ou pa t gen valè. Oparavan yo pa t rekonèt ou. Oparavan ou t anba, maladi t ap maltrete w. Men kounye a, Kris mete bouch nan pawòl la. Ou pa ka rete avèk bouch ou fèmen. M te gen pawòl pou m te di plis, men m pa vle mesaj yo gentan twò long. Ke Bondye kouvri w maten an, ke Bondye beni w. E rete avèk lapè de Dye. Mèsi anpil.